Jodi a la yon moun ki moute mezanmi tande sa nou pral pale sou chanèl sa e kote jodi a la nou konfime mezanmi kote Babekyou tap detaye zen k gen an Ayiti mezanmi kote Babekyou mezanmi nou deja konnen se menm gran nèg sa yo a la polis sa yo ki gen Ayiti jan nou wè li a paske nèg yo bay verite kisak konn pase an Ayiti ki fè nou wè jan Ayiti ye a mezanmi se gran nèg sa yo ki gen Ayiti tèt anba nan moman sa paske se kote w kote nou panse nan eta sa kote nou panse ti malere sa yo ta pral ka gen gwo zam sa yo nan men yo se menm nèg sa yo k pran bandi sa yo chita ba yo zam ba yo katouch mete ap fè dezòd nan peyi a lapolis yo menm se yo menm ki gen an Ayiti konsa mezanmi ki fè nou wè Ayiti ti malere ap pase mizè kote nou wè Babekyou tap bay verite mezanmi Babekyou di li menm menm si anpil lajan depoze pou yo touyel men ti chèf sa yo k mete pye yo atè sou cha mezanmi nèg sa yo deja anba bal nou deja konnen Babekyou son ansyen solda mezanmi ki pa pè chay e Babekyou li menm li di gen anpil moun kap kouri bri lanmòl Men n konnen zam sa k nan men n nan, zam sa ap fè anpil masak sou lapolis sa yo paske lapolis yo ap fè anpil dega an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen se menm nèg sa yo ki nan lapolis la k gen Ayiti konsa mezanmi paske si e pat lapolis sa yo k tap bay nèg sa yo zam lè konsa mezanmi bandi sa yo tap gentan mouri deja. Paske nou wè gen chak moman lapolis soti pou yal fè masak anben se menm yo menm ankò k viktim anba men bandi nou deja konnen bandi yo yo menm se menm lapolis kap ba yo zam kap ba yo tout bagay se menm yo menm nan ki akòz lòt ti inosan yo ap mouri nap wè lè masak ap fèt wap wè ti lapolis.